m ale, fò m al mennen moto a ale. Patwon an bezwen fèmen biznis li, mwen menm fò m ale. W ap gentan pot moto a ale. Vin fè yon ti chita la. Chita non. Poukisa chita la? Mwen menm m dan Sendomeng, m pa gen mouda chita non, sitou lè e kay moun. M pa chita kay limena non. Ou mèt chita, e mwen k di w chita, ou mèt chita. Sa gen la? Sou kisa nou pral pale la? Sou kowona? Paske kòm e sa k ap fè aktyalite kounye a. Ale chita. Si e sou viris la, mwen menm mwen pa konnen. Yo di se moun an Chin yo. Moun, moun, moun. Sa gen la w ap kouri a? Ou tankou moun k ap sove. Ok, m pral met sa la. Ay. Tenten mesye. Ayiti gen kidnapin, Sendomeng gen kidnapin tou. Se yon karantèn tou? Li chita la pito. Chita la pito. M te, se kòmsi m te ka wè m bon kote m ye a wi. Chita la, mwen k di w chita la. Gen lavi w vini? Non, non. M fèmen pòt. Ou fè bagay sa vre? Wi. Bebe, moto a te pot bare vini an. Cheri, èske moto a te pot bare vini an? Wi, mwen moto a vin mache. Tout bagay sa yo. E pou w leve kòl madwa a? Ah cheri, e 2 mwa karantèn wi, kounye a m vin fè 2 mwa avè w la bebe. Kòmsi w ap fè 2 mwa wi cheri? Wi. Bebe, kisa m ap soupe? Mèt fè yon bagay pou ou? Non, non. M pa anvi manje. Mwen pral fè manje pou ou. Kisa w anvi manje? Ann al pran lòt manje pito cheri. Ayisi. Ann ale bebe. Kòman w ye? Anfòm? On va. Kote w retire sa non? Mwen menm, maladi sa, yo di maladi sa, lè l tiye yon moun, li mete w an karantèn avan. Gen de lanmò m pa vle non mwen menm. Oh, e pa yon bèl, e te yon bèl mesye. Kòman w rele? Mwen menm, yo rele m Kapèdi. Non, ou pa sanble avè w menm non. Wi, ou konnen, yo pa ban mwen depi lè m te piti. Se sa k fè non an pa sanble avè m, e lè m gran yo vin ban mwen l, m pa t gen non lè m te piti. Wi. Ok. E apre bagay ou pote nan kay, apre kisa ou fè ankò? Apa de pote bagay sot nan Kòlmado vin nan kay yo? Ya. Bon, ou konnen nou menm Ayisyen, nou fè tout bagay. Ou konnen peyi a ki pa ban nou opòtinite. Nou fè anpil bagay. Nou fè anpil bagay. Tankou Ayiti, lè m te Ayiti, m te konn fè biznis. M ranje radyo, m te konn ranje radyo, ranje televizyon. Kounye a e pandan bagay manifestasyon yo, m pa t ka al travay. Kounye a, gen yon ti frè m ki isit, li pre kòd isit, li di m vin jwenn li. Epi m annik vini vre, misye te byen a yon mèt kòlmado. Li ban m travay nan Kòlmado a. Depi lè a e nan Kòlmado a m ap travay. Sa pa gen mayo cheri. Ay, ti bebe cheri. Talè bon cheri. Non, non, vin pale. Konsa menm bebe. An palan de zam ou an, konbyen katouch ki gen ladan l? Zam nan se te, zam nan se te yon blag m te fè wi madanm. Zam nan, e pa zam vre non. M pa gen zam. Lontan m te konn zam, m te konn gen te manchèt, sèpèt, pikwa, wou. Bagay sa yo men la. Sa w gen la e kò w on jan mare, sa w gen la? Non, zam katouch non, sa e Bondye ki ban mwen. Ah bon? E sa pap deranje w si w ban m 2 bal ladan l? Oh madanm. Sa w gen la? Mwen, madanm. Non. Kounye a ou te rele m nan te pou sa? Bon mwen m gentan pè, m panse kidnapin, e di m ap di w la, e sèlman frè m nan, m gen ti frè m nan, m t ap di w, m ap ba w nimewo ti frè m nan pou w rele, pou m konn konbyen kòb pou l kapab vini, paske jan w fè menm la. Non, se pa kidnapin lajan. M santi m poukont mwen, m vle yon moun akonpanye m. Oh, ou pou kont ou. Bon, mwen, sèl vès la ou mande a, mwen mande l avèk de baso. Men non, m konnen w t ap vin la, se sa k fè m mande de baso a. Sa deranje w? Bon. Sendomeng ap syonnen. Ebyen, m ap bwè byè a, m ap fin bwè byè a, aprè sa m prale. Ok. M pral pran l pou ou. Dakò? Nou gen dakò la. Bon, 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 animal nan mal, li pa nan mal nèt. Gen dakò la. Oh, sa w gen la? M pral pran byè a pou ou. Ou pa yon pyèj. Genlè se yon pyèj. M pa tonbe nan pyèj sa. Debouche wi. Oh, oh, m pa pran kle m nan non. M vin m vin avèk li. Ah, ok. Se paske ou pa t di m debouche li, sa fè m pa t debouche li depi deyò a. E sa kòmanse pa bon. Ah, ou pa konn vide non. Wè. M pa kaka kleren. Pa kaka kleren, pipi kleren w ye? Ya, pipi kleren. Jodi a m wè nou bwè, jodi a m wè nou fè plizyè kòmand. Ah wi. M pa konn bwè non men m bezwen yon koulè. Ah, yon koulè w ap chèche? Ah wi. Menm jan ak koulè ki nan bouch ou a? Ou bezwen yon lòt koulè? Wi, m bezwen yon lòt koulè. Kèt menn, m bezwen fèmen pa dat m bay sèvis 4è di 2 sèvis al lave pa m bezwen fèmen 4è di pa ko vini m fèmen mesye. Men li gentan fè 5è, 4è di konn tout bagay. Kot 4è di ale ak moto a? Lave pa m voye l. Lè 4è di vini m ap kontre ak 4è di, 4è di pa dwe fè yon bagay konsa l konnen depi l fè 5è nou pa kapab rete la ankò fòk nou fèmen biznis lan. Kèt menn. Sa 4è di ap fè konsa la? 4è di koumanse byen l ap fin mal. E m te pale l depi lè l fèk ap sòti a pou l vin rapidman avèk moto a, nou bezwen fèmen. Cheri, ou wè lè w fache, ou ban m bagay la pi byen. M ban bagay la pi byen. Tout bon wi. M sezi wi. Pito se la fè w fache chak jou. Sa fè m fache chak jou pou w ka ban bagay la pi byen. Oh non, franchman cheri, m sezi. Bon jan w panche. Oh shit! M felisite w cheri. M felisite w. Mwen menm tou m te byen pase. Ou te renmen jan m te ba ou l la? Ya, m te renmen l. Kontan? Ah wi. Mwen menm tou. Mwen menm gen lontan m pa bwè. Paske ou konnen ti kòb yo lè w fè yo kounye a ou pa ka achte sèl, si w nan achte sèl vè sa avè l, ou pap ka, ou pap ka fè, ou pap ka fè ekonomi. M pap ka, m pap ekonomize nan anyen. Men defwa w ka pran ti byè, sa pa anyen. Ah dèfwa m konn pran wi, tankou m gen moun kòmsi yo konn yo gon patwon k toujou pase nan Colmado al achte byè pou mwen, li renmen jan m fonksyone. Ok. Gon dam nan edificio a tou, edificio Jamie an lòt bò a, depi m pote bagay ale, li fasil banm kòb. Li toujou ap mande m pou m antre lakay li a tou, mwen m toujou pè paske m pè dominikèn. Poukisa w pè yo? Eh. M pè nasyon sa m pè yo wi. Sa yo genyen? M pè yo, m tande yo konn touye nèg avèk kouto. Se ble wouj pitit Desalin. 100%. M pa konn bwè byè men m wè m wè l gou jodi a m pa konprann anyen. Genlè paske m bezwen koulè a. Bon, depi m fin bwè byè a la, m prale. Ou prale. Ou pa ret lakay m toujou. Sa w gen w prale a? Lè sa a se lè, lè, oy! M gon lòt kòmand wi. M gon lòt kòmand, lè fini patwon an la ap tann mwen pou m pote moto a ale. Fò m ale. Ou pa p jwenn kòmand ou a ouvri. Mezanmi! Kòmand! Sa w genyen? M gon kòmand pou m pote nan Kaye Hot la. Mezanmi, e li yo te di m pou m pote ale anvan. Yo te di m pou m pote. Kòlmado gentan fèmen, ou pap jwenn kòlmado a ouvri ankò. Mezanmi, dam nan, e bagay pou l fè sena, pou l fè soupe, li mande. Tanpri, pran kle a. M pwomèt ou m ap tounen demen. Pran kle a, ouvè pòt la pou mwen, tanpri. Non. W ap ret la. Lè fini moto a deyò a, moto patwon an deyò, ou ka vòlè moto a. Yo, li pap gen anyen paske e nan pakin nan li anba, li pap gen anyen. Sa w gen Kapèdi? Ap fè kou yo fèmen oubyen kisa? M ap kite moto m nan men misye. Epi lè misye vini, li te bezwen pou l mennen moto m ban mwen, de moto a gen tèt fè mal, pwoblèm pa misye paske m te pale misye. Fèmen biznis mwen. Paske m pa ka. Wi Kapèdi. Depi w ap plenyen an, sa k fè w pa montre m zam nan pito? Kòm nou m pa nan bagay, pa gen kesyon de zam vre. Se te yon zam atifisyèl. Oh! Oh! Sa ki fè w kouri a? Demwazèl, madam demwazèl, mwen, tanpri voye m ale. Mennen m ale paske mwen menm. Sa w gen la a? Lè m te piti, manman m di m lè m te piti, yo te vyole m deja. Bon, gon dam nan lakou a ki te vyole m. M pa ta renmen reviv moman sa ankò. Menm lè m pa sonje, m pa ta renmen. Ok, ok. M ap voye w ale, men a kondisyon fò w ban mwen 12 la. Ebyen, si m ba w wè l, w ap voye m ale? W ap ouvè pòt la, m prale? Non, men anndan chanm nan ou pral montre m li. E pa la? Non, m ka montre w li. Non, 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 anndan chanm nan ou prale. Ann ale. Ann ale. Ebyen cheri, menm bagay sa yo ki fè l egri ki fè w wè l toujou nan diskisyon avè m wi. Paske li wè w vin nan kay lan, ap fè jalouzi, l bezwen yon nèg. Sa li bezwen Byen pase tou. Kote mennaj oubyen mari l? Kote mennaj oubyen mari l? Ah! M tande l te avèk yon mesye marye. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Bon. Mesye marye? Wi. Nan karantèn sa? Ah! L ap chimè tou. L ap chimè. Tout mesye marye a madanm yo la. Wi, manzè ap mal pase nèt. L ap chimè vre. Nan karantèn sa, mesye marye. Wi, yon mesye marye m tande l te, m pa konnen. Antouka cheri, m pa kwè w ap kite m dòmi konsa non. Ou fin pran tout ti sa m te genyen an, m pa kwè w ap kite m dòmi konsa non. E l bonè. Sa w vle di la, ou vle fè bagay toujou? Non cheri! Pa di w pap fè soupe pou mwen? Ya, m ap fè soupe pou ou, men m panse bagay la w te vle. Men a karantèn sa cheri w ap fini avè m. E pa mwen menm non, n ap fini. N ap fini paske se nou toulède a ki an mouvman. Ah, soupe pou al fè pou mwen cheri, paske m ap ba ou konnen. Kisa w vle manje la menm? Sa m ta manje la? Mwen renmen labouyi, fò ta fè yon ti labouyi bannann pou mwen. Labouyi bannann. Epi pou mwen kòmanse ankò pi rèd. Trazo. Sa la pral fache nèt. Ah. Vini non cheri. M tande yon bri la nan chanm sa piga se menm bagay la ou pral fèm. Nou genlè konn fè krim la. Kòman sa? Vini. Sa bon. Apa m tande yon vwa gason deyò? Depi talè a wi, m ap pote atansyon a sa, m tande vwa a vre, men m konnen pa gen gason nan kay la. M just panse li pa la. Oh. Kiyès moun sa? Men kèt fanm ou cheri, nou pa gen fanmi nou k ap vin la, nou pa gen fanmi nou ki konn vin la, kèt fanm ou? Non, m pa gen fanmi m k ap vin la non, oh. Bon talè pral gen kouvrefe epitou fanmi m pral vin la lè sa. Epitou si fanmi m t ap vin la tou, li t ap rele m nan telefòn. Ee, talè, piga se Mesye marye a ki vin avèk sè Lala, vin wè sè Lala non, li ka kouri fè yon pacha tou wi. Non mesye oh mezanmi nan karantèn sa mesye marye. Oh m pa pè non. Vin kanpe la. Vin montre m bagay la. Antouka cheri m pral leve m pral fè labouyi an pou ou tande. Wi cheri. Epi tou m ap tou gade pou m wè kiyès ki nan salon. Ben ok cheri. Dakò cheri. Sonje pa fè l twò dous. Non. M pa vle twò dous ke jan m ye an. Jan w di m ye an. Ok cheri. Ok bebe. Ah non, sa ankò pi rèd pita la. Byen pase cheri. Mwen gad. Sèlman gade w ap gade l wi. Oh! Men. Cheri! Mezanmi! Woy, ou kwè m ap kapab? Waw! Mon Dieu! Oh, bebe ale. Hein? Ale! Ah, ou fin wè m mèt ale.